Dinamis TV. Televisión Cristiana en San Juan. Kèt mesye oo, m byen si se jodi a maryaj Ebèn nan. M bliye bagay konsa nèt wi, waw mesye humm. Banm eseye rele misye pou m wè. Banm rele l, fò m rele l kanmenm pou m konnen. Fò de m rele l, banm eseye rele l. Alo Ebèn, di m non menn, kòman? Kòman bagay yo ye? Silvès m pral mete la wi menn. Se pou m te di se jodi a menm sa t ap fèt. Silvès m pral, se mwen m pral mare la wi menn. Bon, konnen w renmen madanm ou, madanm ou renmen w. Wè. Kon ok, m ap jwenn ou legliz la wi menn. Sa k ap fèt menn? M ap vini rapid tande, pa gen pwoblèm. Gade, l'autre jour medam yo, mesye dam yo renmen la yo gentan marye. Hee humm. E mwen menm sa map fè? Humm bèl fanm byen kanpe pou m pa marye. M pral legliz la m pral chache yon moun. Oh oh humm m pap kite doub 6 mouri nan menm menm. Oh sa mwen tap fè? Lontan lè w parèt nan baz la la pa manke nèg. Kounye a medam yo sitèlman fè ra, pa gen nèg ki vin nan baz la menm mesye waw. Nèg yo legliz la tanzantan yo toujou vin pran ti brek yo la. Kounye a m pa wè yo menm. Nenpòt ti grenn k ap pase la konn se pou mwen li paske pa gen nèg la ankò. Waw mesye o. Epi devèn pou mwen mesye m pa wè okenn ap vin la menm non. Son nèg ki devèn vre mesye. Sonje manman m te di m sa wi. Manman m di depi m piti m devèn. Sa sanble son reyalite wi. Waw! Mwen menm m ap pran ti tan la m wè. Mezanmi, m al legliz sa. M sonje ti mesye konn ap chita nan baz. Bon, m fon pase nan baz la pou mwen paske m bezwen marye. Men moun yo sot marye la, moun pou m pa marye. Ban m pase bò baz la. Se la premyè fwa wi mwen te konsa la. Yeah, se mwen. Banm bò isit lan wi. Yep. Banm bò isit lan wi. Banm bò isit lan wi, m pa jwenn mwen. Eh, mesye, m pa gen tan, legliz m ale. Oh, ou konn al legliz? Yes. Ki kote ou mache legliz? Legliz devan la. Prèske se kòm fwa dènyè m pa t legliz. Vini, yon nouvo vini. Oh, e ou se moun legliz? Wi, m se moun legliz. Ok. Bon, m kwè ke si tout fwa se moun legliz ou ye, mwen se moun legliz. Nou son sèl, e pa vre? Wi. Sa pa yon pwoblèm non. Non pa m se Willy. Kayencha. Waw, kèl bèl non. Merci. Jan m wè non sa bèl la, m kwè se konsa tou. Oh, wè. Oh, bon. Kòm pou di m chwazi vil, m te gentan wè sa. Konprann mwen, bon, kòm se legliz ou prale, èske m kapab fè yon ti moman ansanm avèk ou? Okontrè, l ap pi bon si n al legliz ansanm, paske m anvi akonpanye moun m al legliz. Men, an palan de legliz la, m pa t ap senpman bezwen al legliz la, m te bezwen nou te ka fè yon ti soti epi gen kote nou te ka fè yon ti chita pale apre. Nou ta rete legliz la? Se pa pwoblèm pou ou? Oh, l ap pi bon si n al legliz. Mwen te kwè n ap al legliz la, men m kwè ke w ap ka ban m menm se 5 minit pou n fè yon ti pale nan ti plas devan la. Pito n al legliz la apre n a fè pale la, dakò? Li t ap pi bon si n al legliz paske Bondye ap pran pa nou. Ok, orevwa. Sa sanble ou renmen Bondye anpil wi. Yeah, m renmen Bondye. Wi, nou renmen Bondye anpil. Sa ki bèl. Mèsi. Dakò. Yon lòt fwa ankò. Se pa yon bagay ou ka jwe ansanm avèk ou. Avèk ou, notre bien-aimé Ali Calix. Bondye beni tout moun. Louvri Bib ou ansanm avèk nou, selon Jenèz chapitre 2, le verset 24 sèlman, n ap li on sèl vèsè. Jenèz chapitre 2, le verset 24. M ap li pou ou menm. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et que les deux deviendront une seule chair. Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ansanm ak madanm li, pou tou de vini fè yon sèl. Byen, nou te priye deja. E, chè byeneme, nou prale pakouri otou de tèm sa a. Et le sujet que nous avons à traiter ce matin, c'est bien le mariage, un engagement sévère. Le mariage, un engagement sévère. Qu'est-ce que cela veut dire? Nenpòt moun ki fin marye, w ap pran pòz w ap jwe a maryaj la. Madanm menm si w bezwen fè demwazèl, se pou demwazèl pou mari w. Se pou toujou fè efò pou vin pli bèl chak jou, men se pou mari w. Tande byen. Jenèz chapitre 2 vèsè 24, li di se poutèt sa, se Bondye menm ki pale la, se poutèt sa gason an dwe kite manman l, papa l, pou l met tèt li ansanm a madanm li, lòske yo fin ini ansanm, yo pa de ankò, men yo fizyone yo ansanm, yo vin tounen on sèl chè. Kòman sa fèt? Sa m ap di w la li biblik. Ou pral di non sa se Lansyen Testaman, sa pa nan pa dan le Nouvo Testaman. Vire avèk mwen, se nan 1 Korentyen chapitre 7, le vèsè premye a kontinye. Wè, w a li l lakay ou paske lè a cheval, n ap prese tou. 1 Korentyen chapitre 7 le vèsè premye, apot Pòl pale, li di, Mwen ta plis renmen wè mesye yo rete pou kont yo san yo pa san yo pa marye. Alò, se pa remarye men, san yo pa marye. E pa gen nèg ki ka fin marye pou madanm ou vivan pou ou remarye ankò. Pa gen fanm ki ka fè bagay sa a. E pli ba, Pòl di, Men, tèlman gen dezòd nan chè, si yon nèg pa ka metrize kò l, ou mèt marye, konsa ou pa fè peche, ou pa fè peche pou sa. Fanm nan osi, menm bagay. Sa pa vle di ke ou menm ou pral pran agiman, non, m pa t ka kenbe kò m, m pa t ka kontwole l, ebyen Bib la di si w pa ka kontwole l, marye. Poukisa? Pa gen moun ki pral gen eskiz devan Bondye pou di, Non, lachè te fèb, m pa t ka rete poukont mwen. Men pa bliye, Bondye te di w marye. Atou, w ap jwe pou w pa al nan syèl. Paske kèlkeswa moun ki mouri, li pa gentan repanti, li pa gentan kondisyone lavi l, lanfè tou, lanfè tou dwat. Ebyen, byeneme, Aprè Pòl fin di mesyedam yo mèt marye si yo pa ka kontwole kò yo, konsa yo pa fè peche, men l di moun k ap marye yo tou pral gen kont traka yo oubyen kont responsabilite yo nan lavi. Paske non sèlman fò w fè travay Bondye, men konsa tou fò w degaje w pou fè pou pran swen fanmi lan tou. Wè. Fò w bay madanm lan tandrès. Fò w retire yon ti tan pou li. Vwala le pwoblèm. Se sa k fè Pòl te di, li ta plis renmen mesye yo pa marye. Men la ankò, dans la création, nan Jenèz chapitre 2 le vèsè premye a kontinye ankò, Bondye fin fè yon nonm epi lè fè yon fanm mennen ba li. Li fè bèt yo. Wè, de on nonm pou ke yo fè kous la. Nou retounen. Enben, pli ba, Pòl di, apre mesyedam sa yo fin marye, nan menm 1 Korentyen chapitre 7, le vèsè premye a kontinye, enben, lòske on fi fin marye avèk on gason, fi a pa ka kite mesye a pandan l vivan pou l al remarye avèk on lòt gason. Si l vle kite l, se pou l rete viv pou kont li, san l pa remarye ankò. Mesye a menm, menm bagay. Ou pa ka fin marye, aprè w fin maltrete madanm nan, li vin pa sanble anyen, epi lè sa w deside kite l. Gade m pral di w yon bagay, gen yon ze ki kwoke nan gòj ou, tande! Kèlkeswa fi k fè sa, kèlkeswa gason k fè sa, ou gon ze ki kwoke nan gòj ou, kèlkeswa kote w ale, zye Bondye sou, zye Bondye sou ou. E w ap peye Bondye sa trè chè. Sa m ap di w la li biblik. Al li nan Malachi chapitre 2, le verset premier, le plus précisément, le verset 10 à continuer, w ap wè Bondye menm di a pwòp bouch li, Mwen rayi wè lè mouche separe ak madanm, lè madanm separe ak mari. Bondye temwen de sa ki pral fèt la. Wè, la Trinite divine, le Père, le Fils et le Saint-Esprit vini pou ke yo akonpanye nou andedan seremoni sa. Aprè w fin marye, si w konnen pou fè sa w vle a maryaj la, Bondye ap rankontre avèk ou tande. Ebyen byeneme, nan menm kote nou te nou te sot li nan Jenèz chapitre 2 vèsè 24, Bondye mande pou de moun yo fè yon sèl. On sèl la, non sèlman an espri, espri m dwe travay an espri madanm mwen, espri madanm mwen dwe travay avèk es, espri m. Kò m dwe fè yon sèl ak kò madanm mwen, ebyen, kò madanm mwen dwe fè yon sèl ak kò m. Nan ki kondisyon? Kesyon, nan ki kondisyon? Se lèske mwen fin marye, mwen arive konnen Jezikri di a pwòp bouch pa l, on sèl mari, on sèl ma, piske m fè on madanm, se pou li l ye. Depi nan deklarasyon m t ap fè a, yo te mande m èske m dakò pou m pran l pou madanm mwen pou toutan, m te di wi, ni nan bon moman yo, ni nan move moman. Piske m te di wi, se sèmante m te sèmante, ebyen toutotan zye l ap kale, li vivan, menm si l te kokobe, menm si l te degize, se pou m kenbe men l jis. Gen anpil moun ki pa aksepte pawòl sa, men se pa nou k di l. C'est Dieu qui décide. Se pa mwen ki di l. Ebyen madanm mwen osi, piske l konnen li te kenbe bra on mesye, li te antre avè l legliz, ebyen li fizyone kò l avè l, kò madanm mwen pa ka pou on lòt gason toutotan m vivan. Lè m mouri m pa bezwen konnen. Men aprè lamò, Letènèl di, pou moun sa a pran on lòt gason oubyen pran on lòt fi, se on moun ki gen menm konfyans avè l nan Kris. Bondye beni w. Menm aprè lamò, bagay la presize. Gen moun ki fin marye, yo deside fè sa yo vle. Mesye dam, se pa bèl seremoni an ki enpòtan. Se pa bèl resepsyon ki enpòtan. Se pa bèl abiman ki enpòtan. Medam, se pa bag la ki plis enpòtan. Gen nan medam yo, lè yo rive yon lè, yo pa vle kontinye, yo retire bag la. Wè, bag la, yo di, men bag ou. Kòmkwa se bag la ki te angajman. Non! Bag la, se yon eleman presye. Mari w fè w kado. Wè, atake moun li chwazi. Atake moun li rapwoche. Men maryaj la, se fè wòl ou La relation existence entre Christ et son Église. Deux choses, deux personnes importantes. Ici, Christ et l'Église. Une personne, Christ, qui est notre centre, le centre de notre vie, et l'Église qui est l'épouse de Christ. Chak òm ki vin la maten an, yo vini avèk yon fanm. Chak fanm ki vin la, vini la avèk yon òm. C'est pourquoi l'on ne doit pas contacter une telle union imprudemment ou légèrement. Il faut y apporter la révérence, la discrétion et la crainte de Dieu. Koral la sot chante, evanjelis Alicalis sot preche deja, c'est la même chose. Mes chers messieurs et mesdames, je vous adjure pendant que vous vous tenez là en présence de Dieu, de vous rappeler que le seul fondement ici présent pour vivre ensemble dans le lien du mariage, voulez-vous l'aimer, la chérir, la respecter, la protéger dans la santé, dans la maladie, en renonçant à toute autre femme? Voulez-vous attacher à elle seule jusqu'à ce que la mort vous sépare? Wi, pas. Pas, gade madanm ou nan je. E sa yo p ap dòmi yo menm. Wi, pas. Ok, mete mikwo an aprè lè m fin li. Mademoiselle Isman, prenez-vous pour époux frère Eben, ici présent, pour vivre ensemble dans le saint état du mariage? Voulez-vous l'aimer, le chérir, le respecter, le protéger dans la santé, dans la maladie, en renonçant à tout autre homme? Voulez-vous attacher à lui seul jusqu'à ce que la mort vous sépare? Wi, pas. Wi, pas. Wi, pas. Ok, frère Eben, répétez avec moi. Moi, Eben, te prends Isman pour ma femme et épouse, pour t'avoir et te garder dès ce jour et à l'avenir, que tu sois meilleur ou pire, plus riche ou plus pauvre, en maladie ou en santé, pour t'aimer et te chérir jusqu'à ce que la mort nous sépare. Et sur cela, je t'engage ma foi. Ok, pase mikwo a nan bouch sè Isman pou mwen. Moi, Isman, Moi, Isman, te prends te prends Eben Eben pour mon mari pour mon mari et époux, et époux, pour t'avoir pour t'avoir et te garder et te garder dès ce jour dès ce jour et à l'avenir, et à l'avenir, que tu sois que tu sois meilleur meilleur ou pire, ou pire, plus riche plus riche ou plus pauvre, ou plus pauvre, en maladie en maladie et en santé, et en santé, pour t'aimer pour t'aimer et te chérir et te chérir jusqu'à ce que jusqu'à ce que la mort la mort nous sépare. nous sépare. Et sur cela, Et sur cela, je te donne je te donne ma foi. ma foi. Ok. Gade yonn byen nan je. Gade yonn nan byen nan je. Pa mwen pou gade. Eh, lè nou rele mwen pa bò isi a. M soti byen lwen m vin la. Ok. Non, non, yo poko bezwen chita. Tout moun pral kanpe kounye a. Tout nèg pral foure men nan pòch ou, sa w te pote pou bay la. Pa konnen nèg ki gen bag yo. Bag yo, si pa gen bag, moun ki pa gen bag, pa gen pwoblèm, yo mèt chita. Men moun ki gen bag, frè Ali Calix, fè m konnen konbyen bag ki gen. Tout moun gen bag. Ok. Gad yon fanm m jwenn mesye. Mezanmi m tou bon. Oh gad yon fanm mesye. Gad yon fanm.